M pa konn si kamera pèmèt nou wè imaj sa. Nou wè li? Nou wè imaj sa? Wi, li parèt, li parèt. M ap gade l. Fanm sa rele Marikam. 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 Se yon manbo ki rete Pènye. Manbo ki rete Pènye. Manzè, e li menm ki travay pou ti mesye yo. Ok, Marikam. K ap fè pil dezòd. Talè, nou pral fè yon bagay. Ou mèt kenbe l. Hervé. Ou mèt kenbe li. Y ap pral, ou mèt kenbe l kote w ye a, y ap bay zoom pou Hervé. Men se, non, Hervé, vin nan mikwo an, Hervé. On gwo tonton deklarasyon w pral fè la wi, Hervé. Retape telefòn nan ankò paske. Retape l. M kanpe dèyè l wi. Ok. Ou mèt pale nan mikwo an. Wi, manzè rele Marikam. Li rete nan Pènye a la a. Li travay pou Vitelòm. Li travay pou Lanmò 100 jou. Ok. E ke. Walter, mwen yo, peyi a tèlman pran nan konplo. Wi, manyen telefòn nan ankò. Sa li pa. Wi, manyen telefòn nan. Hervé, fò. Li pa. Son. Hervé, yo ka fè yon ti papye tenbre ba ou. Yo kon sa y ap fè l. Mèt pran telefòn nan. Kameramann nan ap klike sou li pou ou. Ou wè li? Wè. Manzè rete Pènye. Ok, kite l la. Kite l la. Yo ka fè yon ti papye tenbre. Donk kòman li rele ou k ap pale Hervé? Wi, li rele Marikam, li rete Pènye. Se yon manbo e ki travay pou ti mesye yo. Ok. E lè w wè ti mesye yo ap fè dezòd nan lari a. Pase men sou telefòn nan paske li pa parèt. Yo pa pou kont yo. Ok, donk se li menm. Non men li travay pou yo pa pran bal. Wi. Men pa pou yo fè dezòd. Men se son metye Hervé. Non, pou yo pa pran bal. Èske sa deranje? Non, sa pa deranje non, men mwen ti kas fatige pa rapò a sa k ap pase nan lari a. Li menm se yon djòb, se yon pwen al chèche, yo peye l. Wi, l ap fè djòb li. Bon, enben trè byen, le message à la nation, Hervé.